Nou di bonjou, bonswa avèk tout moun. Sa pral depann de lè nou tande ti videyo sa, e n ap gade l tou. Konprann? E nou tounen pou nou fè yon ti refleksyon. A chak dat ke nou rete, a chak moman, a chak minit, a chak segond, konprann? A chak segond ke n ap imajine e kèk bagay, kèk fòmasyon, konprann? Ke nou wè vrèman, e nou manke anpil, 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 nou pèdi anpil, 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 e nan vi nou. Yon moun ki ta ka di l pa egrete, bon, pou l ta di l pa egrete, sa vle di, se kòmsi, m te ka di w, e, moun sa li pa ta moun. Pou l ta ka di w li pa egrete, se ke moun sa pa t moun. Li pa yon moun, vrèman, ok? Paske m vwè ke, e, pa gen ase de moun ki p ap egrete aksyon sa k pase. Lè n ap imajine, nan tout kwen lakay, nan tout kwen peyi lakay, gen yon bwi k ap kouri nan tout kwen. Ki bwi k ap kouri nan tout kwen lakay? E sa vle di, bwi k ap kouri nan tout kwen lakay, se bwi, se bwi kote, e avan n di sa n ap di an, n ap di w ti kras. Yo pral konnen valè w lè w mouri. Paske gen anpil moun ki toujou di, pandan w vivan an, yo pa wè konn si w egziste. Yo pa konnen w la. Men imedyatman ou kouche, ou mouri. Konprann? Se lè sa w tande yo di, o! Entèl mouri? O, m ta pral fè transfè pou li wi. M ta pral voye bagay pou li. M gentan ranje bagay pou m te voye pou li. O, Bondye, gade sa k pase. Kisa m vle di? Sa vle di, se lè ou mouri moun nan konn enpòtans ou. Men imedyatman w ap viv, pa gen sa k rele bon konpreyansyon. Tankou mwen etanke yon ti jèn, mwen pa konn peyi lakay mwen. Ni goun kote, okenn kote m pa konnen nan peyi lakay mwen fasilman. Egzakteman, pou m ta ale nan peyi lakay lan, fòk mwen ta gen yon moun k ap dirije m e kote pou m fè, pou m pa anfouye, pou m pa anfouye. Men ok, ta byen, pa gen pwoblèm. Peyi lakay se peyi lakay. Peyi moun pa peyi w. Pa gen kote w ap pi byen ke peyi lakay ou. Pa gen kote w ap espire pi byen ke peyi lakay ou. Gen anpil ti jèn ki anvi al lakay yo, yo anvi al vizite lakay yo, yo anvi al jwe ti jwèt boul yo, yo anvi al pase ti fèt yo. Men èske yo kapab? Gen yon anpechman. Nan peyi lòt kote, fanm kou gason, timoun, pa gen onè ni respè, yo pa ba yo respè, yo pa respekte yo, e paske, e yo pran menm, e atitid k ap itilize nan peyi lakay nou, yo menm se bagay sa yo y ap, e, kòman m te ka di, sa vin tounen yon tradiksyon pou yo tradi, e, an favè nou, pou yo fè nou konnen ke, e, nou menm nou se youn ki pa gen valè okenn kote. Poutèt kisa? Paske, e, drapo nou sa a, nou sal li, konprann? Nou sal drapo a, konprann? Nou sal drapo a, paske nou pa konnen anyen, nou pa konn kisa l vo. Men yo menm yo konn valè pa yo a. Yo konn valè pa yo a. Y ap ranje peyi yo. Y ap òganize peyi yo. Y ap panse pou peyi yo. Y ap fè yon pil seri de bagay pou peyi yo. Men m ta bezwen konnen, e nou menm, poukisa nou menm, nou pa konn kisa nou vo, nou pa konn ki kote n kanpe, nou pa konnen si n anwo, si nou anba. Nou pa panse pou okenn ti jèn, en? Nou pa panse pou okenn ti piti k ap leve. Timoun yo, se yo k pou fleri peyi a. Se yo ki, kòmsi m ka di w, ki antouraj kay la. Se yo menm ki pou, ki prezante yon pil seri de, kòm m te ka di w lan, lè ou fin abiye epi ou pran yon bèl ti chèn, ou pran yon linèt ou mete nan zye w, ou di kèt, se kounye a m santi m alèz, paske m te make sa. Ebyen se konsa timoun nan ye tou. Timoun yo, ti jèn yo. Sa ki mal yo, sa k pa kapab yo, sa k sou baton yo, kiyès k ap gade pou yo? Gon seri de aksyon k ap reyaji la a, m p ap di ki kote, aksyon ap reyaji la a, pa gen pèsonn ki ka kanpe ki pou ta di wi, sa fèt vrèman. Sa pa dwe fèt, pandan sa fèt lan, e nou menm nou pral panse pou moun sa yo ki mal pase konsa nan eta sa a, pou moun sa yo k ap mal pase konsa nan sans sa a, pou nou reyaji pou yo, pou nou panse pou yo, pou nou fè yon seri de bagay pou yo. Konprann? Pou nou fè yon pil seri de bagay pou timoun sa yo, paske nou bezwen timoun sa yo. Tout moun ap panse pou tèt pa yo. Ti jèn yo, yo pa konnen si ti jèn nan egziste, si l bezwen soukous, yo pa konnen si l anwo, si l anba. Anyen pa enterese timoun sa li menm li mèt mouri. Yo di non. Jan l pase, l pase kòmsi peyi a pa bezwen e nou pa bezwen aranje, fè yon seri de bagay nan yon lòt fason. N ap rete jan n ye a. Alò, jan ke nou ye a se konsa pou nou rete. Èske sa se vre? Sa pa dwe fèt konsa. Ann chanje nou, ann panse nou, ann reyaji nan yon lòt sans. Anpil moun. Gen anpil moun k ap gen bezwen wè nou. Gen anpil moun k ap gen bezwen itilize nou. Y ap gen bezwen pou yo ta ka fè 2, 3, 4, 5 jou ap byen pase menm jan avè nou, menm kote avèk nou. Pou y al vizite, lè yo retounen pou yo ka di kèt, waw, nou, bèl bagay, bèl bagay. Bon apresyasyon. Kisa k vin arive? Lè prezidan an te la, prezidan sa ki te la, prezidan fè yon it kounye a la, prezidan ap fè it, pandan se tan li, li nan le pase. L ap viv le pase kounye a, se lè sa l ap fè it. E depi tan l te vivan an, poukisa li pa t ka fè it? Sa vle di se lè l zonbi kounye a, se lè sa a yo ka al depoze manje pou li, men li pa t merite manje etan l vivan an. Se kounye a, yon seri de pi bèl bagay, yon seri de bèl bagay, bèl imaj ki te sere, yo pa t janm, e w ap gade, w ap wè kòmsi, e tout bagay. Non. Ann panse pou ti jèn yo. Ann panse yon lòt fason. Li lè pou n sispann goumen antre nou, nou pa konn poukisa. Ou pa wè menm lapli pa ka tonbe nan peyi Ayiti. Drapo a modi. Nou pa janm wè sa. An nou ini nou, an nou met sajès nan tèt nou, an nou panse nou, an nou viv ansanm. Nou pase, se pa twòp na twòp. Tranblemanntè pase, kolona pase, tout grimas pase, kiyès yo ravaje? Nou menm yo ravaje. Lòt yo rete ap byen pase kè yo kontan, yo pa panse oken anyen paske yo pa gen oken pwoblèm. Men poukwa pa, nou pa ka panse antre nou, pou n panse pou yon bèl vi, pou n gen yon nouvo peyi lakay nou. Tout ti jèn al jwe foutbòl, tout ti jèn al nan plaj, tout ti jèn, tout peyi vid, tout peyi lib, ou antre lè ou vle, ou dòmi, ou kouche nan lari, ou fèmen, ou ouvè zye w, ou fèmen zye w, ou fè sa w vle, elèv al lekòl anpè, Lari a gon fason l fonsyone, lanwit toujou al panse pou peyi an, enpi mete kèk sekirite nan peyi an lanwit, k ap bay, k ap fè patwouy lanwit. Fon pil seri de bagay kòmsi nou vwayaje lòt kote, nou wè anpil bèl bagay. Kòmsi w pa gen ase de ksèy pou di wi verite paske e nwa pa renmen reyalite, pa renmen wè lè w di verite. Ebyen, wè ti videyo sa? Gen moun ki pa chonje ti videyo sa. Gen moun ki pa chonje videyo sa. Yon moun ki konnen moun sa, enpi w ap jis antre anba ti videyo sa epi w ap kite yon kòmantè. W ap fin verifye l, w ap kite yon kòmantè epi w ap pataje l. Men ni. M pa konnen si nou wè l byen. Aha. Men la. Ok. Sa fè kounya, lè moun sa te la, lè moun sa te la, t ap di reyalite, ni zotobre, ni moun fou, ni egare, ni kannannan, ni sòt. Tout moun ap di yon sèl bagay kounya. Mwen wè klè, mwen wè klè, mwen wè klè, mwen wè klè. Manti je w, èske je w, ou te avèg, ou te anemi nan zye? Ou pa t janm anemi nan zye. Wi, mwen wè klè, mwen wè klè. Èske ou te gen tè ki te tonbe nan zye w, ou pa t wè? Di nou sa. Wi, kounye a nou wè klè, nou wè klè. Bravo, nou wè klè. Poukisa nou pa t òdone chans pou m te ka la a? Pandan n ap di m nou wè klè, nou wè klè, mwen m t ap plis kontan, m t ap fè plis efò. Men se lè m pa ka itil tèt mwen anyen, se lè sa nou wè klè, nou wè klè, nou wè klè. Alò, ti videyo sa nou pote l pou nou mezanmi. Tout soufrans k ap pase nan peyi lakay, tout sa k ap pase nan peyi a, tout sa nou wè k ap ba nou pwoblèm difikilte yo. Men pwoblèm nan. Imedyatman nou pa mete tèt ansanm pou nou refòmate peyi Ayiti, pou nou gen yon nouvèl kreyati konsa, nouvo. Menm si n ap kriye, n ap fòse kriye, dlo p ap ka sot nan zye nou paske nou fè l ditò. Sa a nou fè sa ditò. Drapo sa pase mizè. Sa se drapo nou mwen se Ayisyen. Nou pa itilize drapo sa anpè. Drapo sa mande solisyon. Ou menm ki wè ti videyo sa, kite yon ti kòmantè anba l pou nou. Epi, yon ti jan pataje l. Konprann? Pataje l. Pataje ti videyo a pou nou epi kite kèk kòmantè anba l si w konprann sa k ap di yo. Si w konprann, paske gen moun ki pa konprann. Ok? Nou bezwen ti jèn nou yo sispann soufri. Nou bezwen ti jèn nou yo ki nan peyi lòt kote yo, k ap pase mati, difikilte, pwoblèm yo, nou bezwen pou yo yon lòt fason, mezanmi. Tankou mwen menm, m ta parèt Ayiti kounye a, y ap di se gwo bandi. Paske cheve nan tèt mwen, bagay sa yo, yo pral di m se gwo bandi. Men yo p ap jis verifye pou yo konn kisa ti jèn nan ye. Yo p ap konnen l. Konprann? Alò, m di nou mèsi. Yon lòt pwochèn, ann panse ansanm. Pa bliye, tit ti videyo a se Ann panse ansanm. Sa va?